Bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè ou pral gade videyo sa. M panse w ap konprann salitasyon an trè byen. Donk, mwen vin pale nou de François Fednaelle. François Fednaelle, kisa l ye? François Fednaelle se yon aktris. E, kisa m vin di nou? Ke Fednaelle, daprè sa mwen wè sou rezo sosyo, ke Fednaelle jwenn moun ke l te bezwen an. Sa vle di moun li te bezwen nan vi l la, bon si Fednaelle li menm li jwenn li. Bon, patnè sa nou wè Fednaelle afiche l avè l la, e misye te jwe yon feyton ki rele, misye te patisipe nan yon feyton ki te rele Smart. Ok? Piga nou panse son moun kòmsi ki fenk vin sou rezo sosyo. Non. Misye te la deja. E pou m di nou, se yon aktè, yon aktris e ki kwaze. Se Johnny Boy, se atis ki te onore François Fednaelle la. Bon, sa k fè m antre bouch mwen nan dosye sa, se paske mwen menm, mwen renmen moun François Fednaelle frekante a. Ok, se pou sa mwen menm, mwen pale. E mezanmi, se te Johnny Boy avè nou. E sa m ka di nou se toujou abòne avèk chanèl la. Epi pa bliye mezanmi, peze ti klòch la. Epi ti kòmantè yo, mwen renmen yo anpil. E mwen se toujou la pou n ede atis la nan fason m kapab, ok? Paske san nou menm, mwen p ap ka rive kote m vle a. Mèsi, mèsi anpil.